touye m. Yo touye m. Yo touye m. Yo manje m. Yo manje m. Yo pran sa pitit gason m nan. Anba yo voye depi 2011. Se mwen k ap pase mizè. Yo manje m. Yo kase pye m. Yo kase pye m. Yo kase de pye m. Yo kase de pye m. Yo kase de pye m. Tèt sèkèy mwen. Tèt sèkèy mwen. Ou sèl grenn je gason an. Tèt sèkèy mwen li ye. Sèl li m genyen kòm gason. Dènye pitit gason m nan. Yo manje l! Li te di l pap vòlè. Li te di l pap vòlè. Li menm li di se nan manifestasyon pou l kanpe, pou l sove peyi a. Lavi ou lamò. Anben men l mouri vre. Magali pibliye foto pitit mwen tout kote. Anba Kanada, anba Lafrans, Ou panse Magali ta dèyè zak asasina k ap fèt sou pitit ou a? Wi, se apre sa. Se apre sa. Li pa t janm gen okenn menas. Se apre sa. Men yo di li konn pran, li te di li pran plizyè bal deja. Li te pran, lè l te nan premye manifestasyon bagay lontan. Depi 2019, 2020, depi sou Jovenel. Men depi apre Jovenel li pa janm gen okenn atak. Li te nan prizon, li lage, li pa janm gen okenn pwoblèm. Se nan bagay manifestasyon sa a nan afè Magali a, ke l gen anpil menas, li leve l al laprès, l al pote plent kont Magali. Men se apre plent lan l fin pote kont Magali a, se apre sa, kounye a, mesye lamò ki rive l. Kòm ou endekse Magali, èske ou gen yon mesaj pou li? Ebyen, mesaj m gen pou m genyen pou Magali. Mwen di l mèsi anpil, mèsi anpil, m di tout a Jezi pou li, ke se sèl pitit mwen an ki pou mouri, li menm li pa ayisyèn, li manje kote l vle, l bwè dlo kote l vle, l dòmi kote l vle. Men, se pitit mwen ka mouri konsa, mwen di l mèsi, men sèlman konnen gen Bondye. Gen Bondye, baton k bat chen wouj la, l ka bat chen nwè a tou demen. Yo fin pouri peyi a, yo kraze peyi a nèt. M pèdi pitit mwen an je gras. M pèdi pitit mwen, yon sèl pitit gason m gen tèt sèkèy mwen. Papa yo mouri depi 2011. M vann dlo glase pou m chache lavi a pitit mwen. Pou tèt sèkèy mwen. Gade pou yon gason sa. Oh! Mezanmi, pitye, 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 pitye pou Ayiti, pitye, pitye. Pitye! Kout lavi chè pitit mwen kout lavi chè wi! Lap pale, li pa pale de poul vòlè, de poul anyen. Wè! Oh, se sa yo fè. Mèsi! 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 Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi. Mèsi Bondye. Mèsi. Mèsi Jezi. Mèsi. Denis Joseph, mwen gon pitit avèk Jean Denis Joseph, kon ti pitit la pral gen 2 zan. Men Jean Denis, mwen te toujou di Jean Denis sa, lè l te nan prizon pou afè politik, se mwen ki te konn ap monte desann penitansye nasyonal. Mwen te di Jean Denis, kite bagay politik la, paske ou wè manman w, li pa gen mari, se ou k mari manman w, se ou ki fòs manman w. Lè w fin lage nan prizon an la, ede m pou wè si w te ka kite sa. Li te di li menm li se yon manm politik e l ap goumen pou peyi l e l p ap janm sispann goumen pou peyi l. Enben jounen jodi an, avan yè li gen yon bagay ki pase l, lè m rive anlè a, mwen te jwenn li nan manifestasyon. Mwen di cheri kite bagay manifestasyon an wi. Li di m non l p ap kite manifestasyon an, se pou peyi l ap goumen, fò peyi l jwenn yon chanjman. Paske imajine w, w ap gade galon gaz ap vann 600 dola. W ap gade mamit sak diri ap vann 1000 dola. Li di w ap gade sak mayi ap vann 1200 dola. Li di mwen menm m ap kanpe dyanm antank yon gason pou m goumen pou peyi m. Paske se peyi m, se nan peyi m pou m viv. Si men m gen viza nan men m, men m gen paspò nan men m, m pa ka pati akoz tout kote fèmen. Li di mwen menm, si m pa kanpe pou m goumen, pou m devni peyi m, pou sa peyi m vle ye a, pou l ye, pou m kanpe avèk tout moun, avèk kòman pastè Grégoire, pou m goumen, pou m leve kanpe pou peyi a chanje, pou n gen yon lòt nouvo peyi, m p ap janm sispann goumen pou peyi m. Ebyen, jounen jodi an, men sa k vin rive. Men Jean Denis mouri la, menm kò a m poko jwenn, a bon, m poko konnen ki kote l ye. M poko konnen ki bò m pral jwenn li. M poko konnen nan si e lan mòg m pral jwenn li, ni si e lopital m pral jwenn li, men jiska nos jours m poko ka jwenn li. Men mwen m ap mande nou, si nou ka ede m laprès, ede m chache kò a, ede m jwenn kò a, pou m ka jwenn jistis pou Jean Denis Joseph. Ou pale de Jean Denis, men ki pati politik li te ye? Li fè pati politik pastè Grégoire, men m konnen se yon manm Nenel Cassy yo, li fè pati manm Nenel Cassy yo tou. Ou vle pale de SDP oubyen? Wi, SDP menm, SDP, se pati sa l fè. Mwen menm, bon, m pa vin twò aktive sa, nan ki. Se madanm Jean Denis? Jean Denis Joseph. Men kòman w t ap aprann nouvèl lanmò Jean Denis? Bon, se pandan m nan biznis mwen Taba, mwen resevwa yon apèl yon mesye Rony ki fè menm pati avèk Jean Denis Joseph, Nenel Cassy nan voye foto a ba li. Li di m rele Jean Denis pou wè, epi m pran telefòn nan m rele Jean Denis m pa jwenn. M rele manman m m pa jwenn, se Nenel Cassy m te rele, m pa jwenn li epi m ekri m di èske l konfime Jean Denis mouri? Li pa ban m repons, epi se mesye a ki montre m foto a, yo di m Jean Denis mouri. Kounye a la menm yo di m li mouri bò Ayitel. Jiska nos jours mwen monte la, m poko konnen si m rive bò Ayitel èske m ap jwenn oubyen si yo leve l, oubyen m konn si se lopital li ye oubyen si nan mòg li ye kote pou m jwenn li an pou m jwenn li. Wi, m resevwa apèl. E li m pa raple m de siyati a non, men m panse se Rony. Rony li ye, li fè menm pati Nenel Cassy.